Maten an, si se te de konfrè tankou Georges Allen, de konfrè, de kòlèg tankou Joël Fanfan, tankou Peterson Luxama, tankou Richardson Bigot e gran frè nou Corventon Jean, yo t ap titre mizankontèks la konsa: E si Emmelie Prophète Milcé avait raison? Paske nèg sa yo, nèg ki pale gwo franse. Note byen m pa di ministre, mwen di Emmelie Prophète Milcé. Donk la personne de Emmelie Prophète Milcé. Alò poukisa m tenu a presize sa, se paske madam nan gen plizyè chapo, jan Marc Brega Anderson ta ka di l, li miltikaskete. Madam Prophète Milcé se ekriven an, romansyè la, se tou minis kilti ak kominikasyon. Kòm BHDA pa gen yon nouvo direktè oubyen nouvèl direktris, se sèten l ap mennen l tounen yon nivo. Madanm nan se minis de la justice et de la sécurité publique. Donk maten an, mwen menm, je parle quand même de la personne de madame Emmelie Prophète Milcé, e si madanm nan te gen rezon? E mwen evoke tit sa, se pou m fè referans a dènyè sòti madanm lan te fè nan laprès, notamman nan espas Yvner Direct sou radyo RSF, kote madanm nan t ap reponn kesyon konfrè ene nou, Yvner Foster Joseph, sou ansanm de fè sayan ki fè aktyalite a lakay nou, notamman kesyon sekirite a. Lè madanm nan te evoke sa l rele des territoires perdus anndan peyi a, an repons a yon kesyon Yvner Foster Joseph te poze l sou Matisan. E madanm nan te konsede nou sa, ke gon ansanm de teritwa ki pèdi. Ce sont des territoires dont l'État haïtien n'a plus le contrôle. Menm si pi devan madanm nan ta pral eseye nyanse pou di ke Leta ap fè tout sa l kapab oubyen ap pran tout dispozisyon pou pèmèt ke yo rekipere kontwòl sa yo, men ni mwen ni ou k ap tande maten an la, nou konn s on blag, s on bèl blag. Paske jen 2023 sa ap fè pratikman egzakteman 2 zan depi Matisan sa l ye a. Donk pa gen anyen ki fèt sinon ke des annonces à n'en plus finir. E maten an mwen vle raple peyi a, mwen vle raple Ayisyen k ap evolye lòt bò dlo yo, e madanm nan te byen peze mo lè l te di des territoires. Paske pwobableman, lè n pale de teritwa ke Leta pa gen kontwòl yo ankò, nou te ka wè otomatikman Matisan ak zòn ki anviwonnen l yo, nou te ka wè yon ansanm de zòn o nivo de la Kwadèboukè, nou te ka wè jodi a yon ansanm de zòn tankou Tòsèl, tankou Pènye, yon ansanm de zòn tankou Tomasen, tankou Laboul 12 ak tout lòt zòn ki anviwonnen l yo. Sa se petèt pou la rejyon métropolitaine de Port-au-Prince. Men gen yon ansanm de lòt zòn anndan peyi a ke Leta pèdi kontwòl yo, notamman dans le Grand Nord. E jodi a, m ap mande m, èske si yon otorite ap pran lapawòl, l ap pale de sipèfisi peyi Dayiti, l ap ka oze pale de 27 750 kilomèt kare de manyè ofisyèl? Mwen vle retounen maten an sou yon eksperyans pèsonèl, piske wikenn sa a, mwen te ale Gonayiv, mwen ale vandredi a, mwen retounen yè lendi aprèmidi. Mwen genyen papa m ki pa fin twò kòdyòm, m t al gade kisa bagay la ye, e dikou, sou demand de Sant Penn, m te pwofite entèveni nan festival lapawoli sou kesyon libète laprès tou opasaj. E kisa eksperyans lan te ye? Mwen ale nan lokal bis la vandredi maten, epi mwen pran bis pou m ale Gonayiv. Mwen pase aprè anpil tatonman o nivo de Kwadèboukè, m al tonbe Mòn Kabrit, m pase Mirbalè, mwen pase Ench, m tonbe Piyon, pase Sen Rafayèl. Lè m rive Sen Rafayèl, mwen plonje pou Sen Michèl, Soti Sen Michèl pase Ènri, soti Ènri tonbe Gonayiv. E fòk mwen di nou sa sensèman, mwen te doubleman tris. D'une part, mesye dam, mwen te tris pa rapò a trajè a. M jis imajine, pas plus tard que out 2022 ou septanm 2022, si m pa twonpe m, trajè a ki sa l te ye? Se plonje wout 9 la, pran wout nasyonal nimewo 1 an, tonbe Kabarè Akayè, tonbe Monwi, Senmak epi Gonayiv blow. On wout kote konn fè o minimòm an 2 zè e demi, maksimòm 3 zè si pa genyen okenn enkonvenyan. Si w ap kouri nòmal, avèk yon vitès rezonab, donk 2 zè 30, 3 zè, se kantite tan ou ta dwe fè nan wout quand il s'agit de trajè Gonayiv, Pòtoprens ou Pòtoprens, Gonayiv. Enben, jodi a la, Madam, mesye, zanmi oditè, zanmi entènot, pou w ale Gonayiv, ou bezwen minimòm 8 è de wout. E l kapab varye jiska 8 è 30, 9 è de wout. Onètman, m te tris. E m di pa pli ta ke fen ane 2022 a la, pou être plus précis, zòn septanm, oktòb yo, ou te bezwen nan transpò an komen, ant 750 goud a 1000 goud pou rann ou Gonayiv. Men jodi a la, pandan m ap pale avè w la la, zanmi oditè, ou bezwen 3000 goud a 3500 goud pou al Lagonayiv. Pour la simple et bonne raison ke trajè a li menm li vin pi long. Donk, yon moun ki deside ale an transpò an komen, li bezwen 7000 goud pou fè ale retou la. Mwen sa te deranje m e m p ap ban n manti, m te tris anpil. Pa pli ta ke 2018, 2019, m ap kite Gonayiv, pa Gonayiv, m ap kite Pòtoprens 5, 6 è nan aprè midi pou m al Gonayiv. Donk jodi a la, gen de kote, pandan trajè a, w ap priye Bondye pou 4 è pa pran w, pou 5 è pa pran w, paske se lè sa yo pou bandi yo desann, pou yo ale opere. E poukisa ou oblije vin gen trajè sa a? Dans un premier temps, mesye Kanaran yo deside pa gen pèsonn moun ki ka pase sou wout nasyonal nimewo 1 a hauteur de parc sportif de l'espoir jiska sous Matla. Lè sa a, moun yo oblije vin al pase pa Mirebalais, e rive Mirebalais, yo pran wout Sodo a pou al tonbe nan ba Latibonit, notamman Dezam, Vèrèt, Lyankou et autres. Nan yon dezyèm tan, mesye baz Gran Grif yo, mesye Savyen yo, yo kite Ti Rivyè Latibonit, yo desann Lyankou, e se sa yo bliye yo pa fè, ki vin fè ke wout Lyankou a vin pa aksesib ankò, kounye a moun oblije pase mentnan pa Sen Rafayèl. Sa ki pi tris nan tout sa, mesye dam, se paske mwen rann mwen kont ke moun yo fini pa abitye yo avèk sitiyasyon, se kòmsi se te yon sitiyasyon ki nòmal. Sa ki plis deranje m nan, se ke mwen wè moun yo k ap fè wout la ki di tèt yo se yon wout nòmal, se sa l te dwe ye, se sa l ta dwe ye, se sa l te ye. M pa santi gen okenn endinyasyon. M pa santi gen okenn revòlt, si w vle, lakay moun yo pou ta di kèt, men l pa nòmal. Jodi a, on wout ke w te konn fè pandan 2 zè 30 a 3 zè, w ap fè l an 8 è jiska 9 è. Poukisa? Paske genyen de gwoup ame, genyen de bandi ki deside yo di zòn sa se zòn pa yo e ke pèsòn moun pa ka pase la. E le pli triste dans tout ça, se ke w jwenn de zofisyèl du gouvernement, se ke w jwenn de responsab nan leta ki yo menm tou oblije pran vwa sa a. Donk yo dakò ke se pa yo ki gen kontwòl espas sa yo, yo dakò ke yo pèdi, pou repete la ministre, teritwa sa yo, kounye a la y ap anpwente de lòt vwa, menm jan l te ye pou Matisan. A un certain moment, nèg yo ki bezwen ale nan Gran Sid ki nan Leta, si yo pa pran avyon, yo te konn pase anlè, bon, byenke kounye a ti makak ba yo pinga, yo te konn pase tou nan nivo Kafou Fèy la, kòman yo rele wout sa ankò, wout Sen Jid la, elatriye. Te minis enteryè a lepòk lan ki ta pral Okay, lè te gen yon manifestasyon ki ta pral fèt Pòtalman, e se anlè a yo te pase. Anlè a l pase. Donk, se menm bagay sa k ap repwodui nan Gran Nò la. Donk, jodi a la, nèg yo achte tout Kanaran, pran koub la, tonbe Kanaran 1 jiska 70 pou al bout zòn Lafito, ateri sou SMAT la. Donk, ou pa ka aksede a Kabarè oubyen Akayè san w pa pase pa la. E pou w ale nan Gran Nò, ankò mwens nan Latibonit, donk fòk ou pase nan zòn sa yo. Donk, kòm kounye a la vin gen enposibilite a, ou te konn anprente zòn Lyankou a ki te pi prè. Men jodi a la, avèk ajisman nèg Savyen yo, Lyankou a vin pa aksesib ankò, kounye a ou oblije pase pa Sen Rafayèl. E wout oubyen twonson wout ki relye Sen Rafayèl Ènri pasan pa Sen Michèl la, s on wout ki nan yon eta lamantab. S on wout ki nan yon sitiyasyon vrèman anbarasan. Li fatigan piske se yon wout an tè bati, li gen de nivo menm se gwo monte desann elatriye. Men w wè moun yo ap fè wout la menn an tout, m pa konnen menn. Mwen m p ap ba w manti sa te deranje m. E m panse ke sa sifi sèlman pou te endinye moun yo. Men m pa wè sa lakay moun yo. Men si se rezilyans lan, e maten an m ap di nou sa, ki ale nan nivo sa a, m panse kòm pèp, kòm moun, nou ta sipoze remete tèt nou an kesyon. Oubyen, nèg ki fè gwo etid nan syans moun yo, lè sosyològ, yon pakèt lòt moun, oubyen psikològ, si w vle, ede m konprann konpòteman sa a lakay konpatriyòt ayisyen yo, frè, sè m ayisyen yo. Paske moun ap mouri anndan yon peyi, pa bann, pa pakèt. Y ap tire chak jou Bondye mete nan yon seri de zòn anndan peyi a. Kidnaping 2 pou 5. Pa gen yon jounen w pase pou yo pa kidnape yon 2 ou 3 moun. Gen yon seri de katye ki asyeje, bandi achte yo lajan kontan. E gen yon seri de komisarya anndan peyi a jodi a ki pa gen polisye. Gen yon seri de antèn de komisarya nan yon seri de zòn ki fèmen. Lè w pase devan yo, ou pa wè yo gen pòt, oubyen w wè se flanm. Pa egzanp, antèn ki o nivo de Kanaran m ap pale w la, sa pa egziste ankò. Bon, m pa menm bezwen pale de Matisan, polisye yo te kouri kite komisarya Matisan pou ensekirite. Lè w rive Dwouya, se le menm senaryo. E nan zòn sa yo m ap eksplike w la la, jodi a la, nan Latibonit, gon pakèt kote w tande yo di w te gen dè zefò k ap fèt pou komisarya relouvri. Se nad marinad, notamman o nivo de Vèrèt. E gen de polisye ki an difikilte pou al travay la paske gon seri de zòn jiskaprezan se bandi ki kontwole yo. Pa egzanp, komisarya Dezam lan ki louvri an janvye a, a anviwon 7 grenn polisye, kote majorite polisye yo soti Gonayiv e Senmak, yo pa ka al travay. Menm si m tande gon enspektè divizyonè ki rele Exuprè, an atandan ke m verifye non an, ki deside li menm al louvri komisarya. Men sa pou moun yo konprann, enspektè divizyonè sa, selon enfòmasyon m gen, li p ap viv nan zòn nan, se Pòtoprens l ap viv. Donk li pa pase anba. E yo di m polisye yo la yo an rebelyon. Yo di toutotan ke pa gen sekirite sou twonson wout ki mennen Dezam nan, m ap pale de polisye k ap soti Gonayiv, k ap soti Senmak yo, yo pa pral travay. Non men kiyès ki pou bay sekirite? E sa vin kreye yon konfli ant enspektè divizyonè sa a e polisye sa yo ki deside di yo menm yo p ap pran chemen pou y al travay si pa gen de dispozisyon ki pran swa o pli wo nivo de la polis nasyonal Dayiti, swa o nivo de la direksyon depatmantal pou pèmèt ke komisarya ki nan chèn nan, lè m di chèn nan, soti Gonayiv, pase Ponsonde, tonbe Lyankou, jiskaske yo rive Dezam, yo p ap pran wout la. Paske il y va kanmenm de lavi yo e bandi yo gon chas o polisye. Si se polisye w ye, yo kenbe w, yo pran w, ou gen plis pousantaj pou w pa soti an vi. Donk sur ce, nèg yo egzije ke fòk komisarya nan zòn sa yo operasyonèl anvan menm yo anprente vwa ki mennen yo Dezam nan. Bon, yo di m sa poze yon pwoblèm, m ap gentan revini sou sitiyasyon sa. Alò, sa ki yon ti jan deranje m, e m panse ke l ta dwe deranje nou tou, mesye dam, kòm moun ki nan espas sa, se konpòteman pèp la. Se yon ansanm de sitiyasyon ki anòmal e pou gen lenpresyon ke moun yo ap abitye tèt yo avèk yo chak jou, jiskaske yo vin nòmal pou yo. Poutèt kisa? Yon sèl lojik de survie. Pa gen pèsonn ki anvi mouri, pa gen pèsonn ki anvi l pa egziste. Donk tout moun ap eseye di, monchè, m pa pral nan pale nan afè moun, m pa pral nan fè sesi, m pa pral fè sela, talè bandi pral touye m, talè m pral lòt bò. Epi, sitiyasyon an prale, jan moun yo ta ka di a, de mal en pis, pa konsa blan franse di? Sitiyasyon an ap deteryore. Pafwa, je me demande, èske se otorite isit yo ki petèt bay popilasyon an yon poud rete tann oubyen pou plonje l nan yon pwofon somèy, jis pou avegle l, pou fè l pa wè yon ansanm de reyalite pou yo ka fè sa y ap fè a. Pandan tout sa yo kòm reyalite, wo kòmandman lapolis la, y ap onore Hélène Lalime bwè chanpay a Lalime nan yon premye nivo. Ariel Henry ak ekip li ap onore Lalime, ap bwè chanpay, bwè diven a Lalime, tèlman Lalime t ap byen travay, tèlman BINUH ede peyi a nan kad ranfòseman eta de dwa, tèlman BINUH ranpli misyon l, tèlman BINUH te fè tout sa l kapab pou n pa rive la a, ni sur le plan politique, ni sur le plan sécuritaire. Donk y ap onore madanm nan. Nan kad ranfòseman gang yo oubyen leta de dwa? Petèt. Sou Jovenel Moïse, merci Pierre, sou Jovenel Moïse, sou Jovenel Moïse, mwen te konn genyen de pozisyon kritik. Se sa k fè gen moun ki te konsidere m kòm anti-jovenelis oubyen anti-PHTK si w vle. Se ke mwen menm, mwen pa t gen pwoblèm avèk li paske m toujou kwè ekip mesye dam PHTK sa yo, se yon ekip ki karakterize pa la grande corruption, koripsyon a grande échelle, ki karakterize pa la cupidité si w vle. Se de moun ki vle rich a tou pri, ki vle fè lajan a tou pri, au détriment du peuple haïtien, sa vle di tout pou yo, anyen pou pèp la. E se yon ekip ki te karakterize anpil fwa pa lenkonpetans, pa la medyokrite. Donk mwen m pa t janm rate yon okazyon pou m te denonse sa a san ke m pa t bezwen ni detwi pèsonn, m pa t bezwen fè pèsonn mal, san ke m pa t bezwen ni voye moute. E m panse ke tout sa m t ap di yo, jodi a la, yo te ka deranje yon gwoup moun oubyen yon moun an patikilye, Men pa gen yon moun ki ka di ke m t ap bay manti, jiska prèv di kontrè. Mentnan, jodi a la, si w gade ant sitiyasyon sou Jovenel Moïse ak sitiyasyon sou Ariel Henry a, ou genyen kòm lenpresyon ke sitiyasyon sou Ariel Henry a, li vin 2 jiska 3 fwa pi mangonmen. Poutan, sou Jovenel ou te wè gon leve kanpe, ou te wè gon revèy de yon ansanm sektè anndan peyi a, yon ansanm de sektè ki rele tèt yo de sektè òganize. Ou te wè yon pakèt moun k ap reyini otou de yon seri de gwoupman, de asosyasyon. Yo tout, yo di w konsa ke yo t ap defann pèp, yo t ap defann de bagay yo te estime ki te jis, yo t ap defann yon seri de bagay, yo t ap denonse yon seri de bagay. Men jodi a, mwen m anvi mande larepiblik, ki kote gwoup moun sa yo pase? Èske se paske sitiyasyon an vin amelyore? Èske sitiyasyon an vin pi bon? Oubyen èske pwoblèm yo pa egziste, yo senpleman rezoud tou kareman? Oubyen èske se paske yo gen zèb nan bouch yo? M dakò wi. Kòm yo di w pa pale avèk bouch ou plen. Oubyen tou èske yo okipe nan chache manje, menm jan Ti Youri te di l la? Paske mwen pa ka konprann, a yon sèten moman sitiyasyon an te sa l te ye a, jodi a olye n gon dejèl, olye n gon amelyorasyon l vin pi mal, epi w santi tout moun kwaze bra yo, se kòmsi tout bagay ta prale byen. EDH pa bay kouran pandan yon sèten tan, olye pèp la mete gason nan gason l, mete fanm nan fanm ni, pou mande EDH what's going on, Kounye a ou wè tout moun rantre nan yon demach achte pano solè, achte batri, mete pwòp enèji yo lakay yo, epi edh menm ap pase sou fanm ni, ap pase sou chal. Poutan gon direktè nan tèt bwat la, gen dè anplwaye, pwobableman gen lajan k ap bay, menm si m tande gen de anplwaye la ki gen dè mwa pa janm touche, men gen dè soupson de koripsyon tou. Donk fòk popilasyon an t ap mande edh kisa l ap regle. Poukisa gon seri de zòn ki te konn gen kouran, poukisa gon seri de santral ki te konn fonksyone, yo pa fonksyone. Men pa gen kouran, tout moun byen vag, kounye a tout moun se pano solè y ap achte. Donk mwen m anvi mande pèp la kote l jwenn modèl rezilyans sa a? Èske se nèg ki nan pouvwa yo ki gon kote y ale epi yo ban n dòmi nan je yo fè n bliye tout bagay? Pa gen wout, oubyen gon ansanm de travay ki te dwe fèt, sitwayen ki nan tèt MTPTC a, dirijan Fusion an, l ap pase sou cha l, l ap fè ti kòb li la, pa gen pyès moun ki poze travo piblik kesyon. Poukisa Bwadchèn nan jan l ye a? Poukisa gon seri de wout ki nan yon seri de eta lamantab alò ke gen fè, fon dantretyen woutye ki egziste, gen lajan k ap antre ladan l. Pèp la kwaze bra l, pèsòn moun pa mande kont. Lavi a chè, dola ap grenpe, pri pwodui premye nesesite yo ap pete plafon, tout moun kwaze bra yo, lè yo ka manje yo manje, lè yo pa ka manje yo rete. E peyi a ap fonksyone kòmsi tout bagay nòmal. Mwen jodi a mwen m anvi mande pèp la kisa n ap tann menm pou n fòse yon ansanm de moun ki la pou pote repons a yon ansanm de kesyon epi jodi a la k ap kontinye touche, k ap kontinye jwi privilèj. Nèg nan leta al lwe swit nan otèl Petyonvil tankou nan Pòtoprens, y ap pran plezi yo, y ap touche lajan yo, pa gen moun ki poze yo kesyon. Donk mwen modèl rezilyans sa a, m anvi mande n kote n jwenn li. Èske se sanwont nou sanwont kòm moun oubyen kòm pèp? Oubyen tou èske se dirijan yo k detenn sou nou paske nèg yo sanwont? Men m vin konprann ke dirijan yo soti pami nou. M pa anvi bay sitwayen ki te di pawòl sa a rezon, ki te di, Chaque peuple a des dirigeants qu'il mérite. Èske se sa? Oubyen èske se pèp la ki a limaj de moun k ap dirije nou yo? Oubyen se moun k ap dirije nou yo ki a limaj de pèp la? Mwen se kesyon m ap poze. M petèt pa genyen konpetans nesesè pou m reponn avèk yo. Men mwen menm sa deranje m. M ap tande Roudy Sanon resaman, yon ekstrè, m pa t tande emisyon an, k ap eksplike yon bagay. Men se tris, men se vrè. Li di w nan yon seri de peyi, yon taks sèlman yo ogmante nan yon ribrik, li kapab soulve kòlè yon pakèt sitwayen wi. Yon lajan Leta mete yon kote l pa t dwe mete, yon pwoblèm ki genyen kèlkepà, gen moun ki prèske pou touye tèt yo wi. Nou menm bò isi a n ap viv tankou bèt, n ap viv tankou, ekskize m ekspresyon an, kochon, sa pa di nou anyen. Y ap touye nou, n ap mouri, sa pa di nou anyen. Y ap kidnape nou, sa pa di anyen. Ou gen enpresyon kòmsi menm nan kotidyen nou, n ap planifye kidnaping nou. Pou kidnaping nou, pa egzanp, menm jan n ka mete yon 10 goud nou epanye l la pou lè gen yon pwoblèm, n ap mete kòb de kote tou pou lè yo kidnape nou. Mwen m di sa, m pa konn si se sanwont nou sanwont. Ou konprann? M pa konn si se yon lwil yo limen nan dèyè nou, m pa konn si se dirijan yo k fè kèk bagay ki pou mete nou yon jan pou yo menm pou yo kontinye fè afè yo. Paske li pa nòmal pou peyi a vin 4 fwa pi mal pandan 20 dènye mwa sa yo epi pou Ariel Henry ap pran plezi l pèsòn pa di l anyen. Pou minis yo ap pran plezi yo pèsòn pa di yo anyen. Pou direktè jeneral yo ap pran plezi yo anndan peyi a pèsòn pa di yo anyen, tankou se yon peyi k ap fonksyone. Sof ke, lè n ap gen pou n gade nan mont nou an, li gen dwa two ta dans un monde trop vieux. Wi bonjou tout moun.